M gen randevou avèk ti manzè la, e manzè gen pou l vin lakay la la. E lakay la pa konfòtab pou m resevwa manzè. M ap eseye rele Kendy. Ya, m ap bay Kendy yon kou. Papa! Papa! Manmi cheri, ann ale! M ap vini, papi. Atak sa bon. M ap vini, wi. M ap bay Kendy yon kou la. Kolòn, sa k gen la? Ah, monchè, ou konnen yon pwoblèm m gen la menm. E kisa w vin fè biwo la? Ou pale avè m, monchè, ki pwoblèm ou gen la? Yon randevou m gen ansanm avèk mennaj mwen la menm. Ou konnen lakay la pa konfòtab pou m mennen lòt la menm. M bezwen èd ou la menm. Ah, monchè, w pa ni, monchè, ou pa ni, frè. Pa fè sa, monchè, ou pa ni. Ki kote w ye la menm pou m pull up sou ou, freo? Ok, ok, frè. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou. Men ok, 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 pa gen pwoblèm. Dakò. Respè, respè, respè. Koupe, koupe. Ya, poze, brother, poze, m ap rive sou ou. Alèz, alèz. Cheri, ann ale non. Kòm bon di m ann ale. Ah, kounye a telefòn ou sone. M fèk tande w di fanm nan w ap vini e kounye a w di m konsa ou pa prale ankò? Mami, ou pa fin vini? Ti moral, ti moral. PDG John Wesley, Plateau Central. M tèlman te kontan wè sista. Zantray! Zantray, sa k gen la? Gad misye. Yo, m kanpe la anbèt mwen. Yo, konnen men, lakay se madanm mwen. Ak madanm mwen. Paske mwen gen madanm mwen. Ban mwen foto. Ann fè sa rapid. Konnen zantray, ret zantray. Paske mwen zantray pa rive nan. Se vre, frè. Ya, men, ann fè sa rapid, rapid. Konnen blòk rete blòk. Yo. M pa wè kòman m ta pral rantre lakay la avèk fanm sa menm. M oblije tchek. Se pa menm fanm m konnen an. Ah, monchè. Gen de pafwa m konn santi m tris depi fanm sa pa bò kote m. Jodi a m pran plim ak kaye, baby, m ekri w pou m di w kijan m renmen w bò kote w m ta vle ye ansanm avè w m vle fiyanse pou nou marye al viv a de. Menm lè lavi difisil nan de bra w sèlman m vle rete chemen lanmou m jwenn barikad ansanm avè w ke m vle rive. Ann kite lanmou mennen nou kote nou poko konnen depi m pa wè w m santi m jennen. Cheri m ap mande pou ou kote w ye a vini jwenn mwen bò kote w m vrèman santi m byen pou ou m prè pou m fè sakrifis. Si m posede w nan vi m jodi a cheri m ap di mèsi Kris. M mande God la fòs ak kouraj pou lanmou nou pa janm fane jodi a m pa vin pou n ranste. Ann antre legliz cheri pou n chache chemen paradi. Lè n mouri pou n al nan syèl ansanm avè w m vle ret soude paske nan ou m jwenn tout sa m vle cheri m gade w plis ke nou menm nan plis. Kounye w prale? M pa prale. M konn sa, depi w vini la ou pa renmen. Ah sista, pa di sa. Ou konnen, e sè m. Ah wi monchè, m ta swete love tounen ankò pou fè plis tan. N ap fè plis tan cheri. Ok. M ap rele w wi, n ap pale nan telefòn. Dakò cheri. M kontan wi. Mwen menm tou baby. Mèsi. m t ap di w la, cheri. Cheers. Mwen renmen w. Zanmi. Sa e, kalma ou sa ye, cheri. Ou mèt alèz, ou mèt alèz, ou mèt alèz. Men se nòmal si m vin kay mari m, mwen ka pa alèz. Cheri, ou mèt alèz. Pase, waw. On bèl moun tankou w, e Ronaldo. On bo ti gason. Ou gen lanmou. Ou gen lanmou cheri. Aprè sa, menm ti manmi cheri. Si mwen rete konn La trankil. Mwen prèske fè anyen. Se bon pa bò kote m. Si w te la ou mwen, m ta fè sa k bon ou pa la. Bon, m konn sa, m konn sa. M konn sa. Ou konnen moman travay yo, tout sa. Bon, ou te vrèman manke m anpil. Pa panse. Waw. Ou vrèman manke m anpil. Mwen prèske fè anyen. Se bon pa bò kote m. Si w te la ou mwen, m ta fè sa k bon ou pa la. Bon, m konn sa, m konn sa. M konn sa. Ou konnen moman travay yo, tout sa. Bon, ou te vrèman manke m anpil. Pa panse non. Waw. Ou vrèman. Non, pa di m ou gentan bay moun de nouvèl mwen. Pandan m pa la, paske. Cheri, sa e pou ou li ye, cheri. Mwen m sansib anpil, wi. Ou pa bezwen enkyete w. Bon, ou mèt alèz, ou mèt alèz, m pa konnen, w ap pran douch oubyen tout sa. Oh, wi, bon, pou m pa ta fè m ta, oh, mezanmi, m pa ta fè m pa byen. Cheri, ou mèt mete w alèz. Sa e kay mwen li ye, ou mèt alèz. Oh bebe, mete w alèz bebe, retire sa. Ou mèt alèz, se lakay ou ye cheri. Apre sa, m di w, ke ou pa t ap bwè anyen? Oh, avèk plezi. Kisa w t ap bwè la? Ah, nenpòt sa w ban mwen m ap pran, m pa bezwen konnen, depi w ban m bagay pou m bwè. Enben, pa gen pwoblèm. E pandan m pral achte bagay la pou ou, ou menm di sa, al nan ben, w ap ou bèl. Enben, ok, ti sèvyèt, m ap jwenn tout bagay nan banyo a. Enben, ok cheri. Enben, ok. M dakò. Dakò cheri. Ok. M ap vini kounya. Ok, m ap tann ou. Ok bebe. Oh my God. Cheri, fè m rapid wi, paske mwen m pa jwe nan anyen non. Mwen m pa ka pèdi tan non. M ap vini kounya. Ok. Oh, mwen poko vini toujou. Gen pwoblèm. M ap rele l Jackie, ban m reponn wi. Sa k ap pase la? Anhan! Se pou fanm sa k fè Kendy pa t ka ret tann mwen an? Enhen! Tann mwen ti cheri. Oh, wi ou gen rezon pou m ap pale pou w pa reponn. Nou nan menm nèg, n ap pran menm pip. Kòman pou m ta pale pou te fè reponn? Tann mwen, an pasan, kot nonm ou an? Ki nonm sa? Kot nèg ou a? Nonm soti l al achte yon bagay wi. Oh! E sa k fè w alèz nan ti tèt kay mwen an konsa? Hein? Di m non! E sa k fè w alèz sou ti bout kabann mwen an konsa? Nèg ou al achte yon bagay? Ban m di w yon ti koze. Si w pa t ko fè anyen, w pa t ko plimen, met rad sou ou. Konsèy m ap ba ou, kite ti bout kay mwen an cheri. Oh, li derespektan mesye. Ok, pa gen pwoblèm. Paske se fanm parèy mwen ye. Ou tande? Se fanm parèy mwen ye, mwen inosan. M p ap fè w anyen men met rad sou ou. Si w pa t ko fè anyen, kite l. Fè vit non, fè vit, fè vit! Ok madam fò ta banm chans pou m antre nan banyo a m al chanje m wi. M ap tann ou deyò a. Oh gade derespektan mesye, ki frekansite mesye. Waw. Manmi! Cheri! Sensè? Kot madanm mwen cheri? L ale lontan non. Tout bon? Ou pa t konn sa? Sa m pral fè la kounya? Bon m di manmi tann mwen la lakay ou epi l gitan kouri l ale. L ale depi talè a l ale. Ebyen ok cheri n ap pale, n ap pale dakò? Dakò. Oh cheri, bon m kite w la pou w benyen, pou mete, pou w tann mwen, e ou vrèman achte yon bagay pou ou, epi m gentan jwenn ou byen move. Ou konnen w te gen lòt fanm ou epi kounya pou te vin fè m vin la, kounya pou si fanm ou te pete fyèl mwen la, kounya se kòman bagay sa ta pral ye la? Kounya m ta pral pèdi lavi? Kisa w ap di la cheri? Ki fanm, ki fanm? Kòman nou fè rizyèz konsa mezanmi? Men nou lavi mesye, bon kote n gen fanm nou la pou merde moun mezanmi? Sa w genyen menm? M pa konprann nou menm non. De kisa w vle pale la? De kisa m vle pale? De kisa m vle pale? Waw, m kite w la m al achte yon bagay pou ou. Men, si m te gen fanm, èske m t ap janm vin la ansanm avè w? M pa t ap janm vin la ansanm avè w cheri. M pa gen. Mwen kwè sa m t avè w. Mwen m pa m ta gade tout djòl ou a talon. Non, non, non bebe, gade. Se kòman m pase? Se kòman m Manmi cheri, sa w fè la? Bon m di w tann. Ey, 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 kanpe dwèt. Talè. Ou wè apati de jodi a, relasyon mwen menm avè w la se fini. An, ban m di w. M tande w t ap pale nan telefòn, ou te gen randevou, se pou ti limenna, ti zèl vèt sa m wè anndan an, en, ti limenna sal sa, boyo sa. Se pou li menm ki fè w pa t ka ret tann mwen an. Gade, gade, kanpe w lwen. De kisa w vle pale boo? De kisa m vle pale? Mete m alèz, mete m alèz, m pa konprann. Ou pa konn de kisa m vle pale? Mwen pa konnen cheri. Poukisa? Talè w ap konnen. Vin chita m avè m. Talè w ap konnen. Sot sou mwen. Pa wè non. Babe. Kounye a ou kitan gen pwoblèm avè m jis m pa ka kole sou. W ap ban mwen eksplikasyon de fanm sa. Anndan an. Cheri, cheri, èske pou mwen? Waw, waw, sa w gen la? Sa w gen la cheri? Bebe, bebe, ah, ah cheri, ah, ah, bebe. Ou pa konn Ou pa wè moun la lè pou w ap di tout bagay sa yo. Bon, m di sa, e si m te antre? Men ni, men prèv la. Men ni, men prèv la. Kounye a e si m te antre, m te vin, ou te vin avèk yon zam, m te gen kouto, kounye a lè w te jwenn li te benyen an san lè sa w t ap gentan konnen sa m te vle. Non, ou pa t ap mennen fanm, e li menm, men ni. Oh cheri. Bonswa, bonswa madam Kòman sa? Ou wè, ou wè bagay yo? Talè, m pa konprann. Nan sa wont. Apa m wè madanm ou byen fache. Sa k pase menm? Bon, mwen menm tou m pa konprann anyen paske m annik m kite l anndan m al achte yon bagay pou li, epi m jwenn li byen fache, m pa konn, m pa konn. Kyèt, kyèt, kyèt. E sa w? Non, paske m vini m jwenn li, m jwenn li anndan, m jwenn li anndan sou kabann nan. M pale lèd ansanm avè l paske m panse se te fanm Kendy l te ye. E pa fòt mwen. Ou pa fè m konfyans. Se paske ou pa fè m konfyans. Ebyen m pa fè w konfyans. Èske w te di m ou te gen moun ou t ap mennen lakay la? Ebyen Kendy m pa vle non. Yo, shit. Madan Kendy. Antouka ti cheri eskize m wi paske e pa fòt mwen. Ou te nan plas mwen. Pa gen pwoblèm madam, m te nan plas ou, m panse m te ka eseye ansanm avè w. Paske m vin jwenn ou anndan m panse m pa konn kiyès ou ye. Non m pa konn ki moun ou ye. Paske m annik pale, paske e lakay mwen m vini, m pa t konnen m te gon moun ki t ap vin anndan. Ou ka imajine w, m mande w eskiz, men si m te antre m te gon zam, m te gon kouto, ou pa t ap gen eskiz. Wi, tout sa se. E fyèl ou t ap pete. Erè a se mwen menm ki fè l. Erè a se mwen menm ki fè l. Pa gen pwoblèm. Eskize m madanm. W ap eskize m. Erè a se mwen menm ki fè l. Ann ale cheri. M p ap mache ankò. Cheri, ann ale. M ap esplike w, m ap esplike w pi devan. Ann ale. Ou menm ou wè nan kisa w mete m? Fè m antre. Antre, antre pou mwen. Antre. Antre. Kounya poukisa w pa t mennen m lakay ou? Mon cheri, ou kapab di m konsa. Jis, m soti lakay la twò mal. Menm ke lakay ou te mal, men kounya imajine w si m te pèdi lavi m la, dam nan te kmanse se mari l ki mennen m nan kay la pou l te touye m la. Men li gentan pale m de zam kouto. Non cheri, ou konnen ou konnen mwen byen cheri. Jis m pa t vle ke sa te choke w, paske kay la pa, kay la, lakay la pa twò nòmal non pli nan. Enben, si w vle nou toujou ansanm, w ap mennen m lakay ou. Men apre sa, pa janm fè m bagay sa ankò. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Men m swete ke sa pa fèt ankò. Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap mennen w lakay ou. W ap eskize m pou sa. gen pwoblèm. Kounya la, kot nou santi sa m santi vire konsa la. Ou ka ale, alèz. Nan lavi, ou pa sipoze, lè w renmen avèk yon moun, ou pa sipoze ba l manti. Gad sa k rive m la. Gad yon wonte ke m pran kay Kendy a. Ou pa sipoze bay manti. Lè ke w ap renmen avèk yon fi, ou sipoze ba l verite. Kounye a, si e lakay mwen m te mennen l, wonte sa m pran an, m pa t ap janm pran l. Ke sa p ap janm fèt ankò. Ke nòmal, si ke m te ba l verite, li t ap eseye konprann mwen, li t ap vin lakay mwen. Men kounye a m ba l manti, m di kay e kay mwen. Bon, kounye a, si e pa yon jan m chache m konvenk li la, li te ka fè gwo zen ansanm avè m. Ke sa p ap janm rive m ankò. E yon konsèy pou tout moun, lè ke n ap renmen avèk yon moun, ba l verite, pa di nou gen sa ke nou pa genyen. Pa ba l espwa ke nou pa menm espere ke n ap jwenn. Sa p ap janm rive m ankò. Yeah, yeah, se Benson, se Benson, Rony, Rony, avè n vle fè tout vi n, fè tout vi n. Ti moral, ti moral.